Sa se yon vizyon ke w gen oubyen bagay ki kòmanse la? Pou konbyen tan w la? M la pou yon semèn. M ap mennen w sou 2000 ekta de tè. Jan m te anonse w deja, Okaplinks. E Okaplinks se yon inisyativ ki pou mete an valè tout yon seri de inisyativ k ap pran isit nan Okap, te m di jeneralman dans le Nord. E se sa k fè aktyèlman la nou nan Limonad, nou nan yon gwo antrepriz agwo-endistriyèl Mèt Fèy Vèt. E nou estime se anpil aktivite k ap fèt la, yon seri de bagay ekstrèmman pozitif. E nou wè tou, gon sòt de transfè de jenerasyon k ap fèt an matyè de konesans e an matyè de entrepreneurship. La, nou avèk Mèt Fèy Vèt, ki se youn nan motè inisyativ sa a, e l pral di nou egzakteman kisa k ap pase la. Mèt Fèy Vèt, kòman nèg ye? M byen pase w. M renmen repons lan. Se sa. Franchman, mwen etone. Fòk mwen di w, w ap ekskize m, paske mwen menm lè yo di yon antrepriz ap fèt dan pwovens, Limonad, ki pa menm nan vil Kap-Ayisyen, m panse yon bagay piti. M pa panse se yon kokennchenn bagay konsa ki la. Di nou, kisa ki dèyè inisyativ sa a? Lide a an li menm se kisa l ye? Montre Ayisyen pa gen anyen ki enposib. Depi nou mete tèt ansanm, nou ka fè mèvèy. Se sa, se sa lide a ye. Se sa li genyen kòm baz. Ò, ou konnen ke genyen yon gwo pwoblèm ann Ayiti sou kesyon konsomasyon. Anpil nan nou ap manje enpòte. E se pa Ayiti pa fè manje non, men nou pa transfòme l. Enstitisyon an vini pou montre nou ke nou ka transfòme. Donk sa k ap fèt la, se pran pwodui an epi transfòme l. Ki diferan tip de pwodui ke n ap transfòme e kòman sa fèt? Pwodui fa nou se mayi. Ok. Nou pran mayi a, nou retire l nan ah mayi. N ap mete l wouch, mayi. Paske mayi a, se pa mayi moulen sèlman ou ka manje. Men mayi moulen ou ka fè gratine mayi. Menm mayi a, ou ka fè gato, bonbon, sèl, sikre. E bonbon ki gen savè kanèl, ki gen savè vaniy. Menm mayi sa, ou ka pran li, ou fè diven, ou fè ji. M pa di w akasan non. Ou ka fè akasan glase, mete nan boutèy, nan kin. Menm mayi sa, ou pran l ou fè pate, chodyè ou wè moun ap fri nan lari a. Menm mayi sa, ou fè chips ansanm avè li. Menm mayi sa, ou fè spaghetti, kokiyaj, vèmisèl ansanm avè li. Ok, trè byen. Di nou, pou w ka apwovizyone w, sètadi matyè premyè, ki kote ou arive achte? An nou fon chita, an nou fon chita. Paske koze a mande ti chèz. Paske depi w poze m kesyon sa, fò m chita pou m eksplike w. Ban m eksplike w. Te gen yon pwoblèm kote peyizan t al plante mayi pou l fè yon ti jaden. Sa chanje kounye a la. Sa k pase? N al plante mayi pou nou vann mèt fèy vèt. A bon? Wi, se konsa bagay la ye kounye a. Sa vle di nou plante, peyizan yo plante pou nou. Ok. Men, nou gon dènye bagay nou rive ladan la, 2000 ekta de tè n ap fèmen, n ap pral pouse mayi. Sa a se yon vizyon ke w gen oubyen bagay ki kòmanse la? Pou konbyen tan w la? M la pou yon semèn. M ap mennen w sou 2000 ekta de tè. Mèt fèy vèt, se yon sòt de ti revolisyon w ap fè la a wi. Dous. Bon, kounye la a, men kesyon k ap vini. Pa egzanp, lè m wè kalite sa m ap gade la a, an tèm de batiman, sa dwe mande anpil envestisman. Wi, sa se. Kote Mèt Fèy Vèt jwenn lajan pou l fè gwosè bagay sa a? Mèt Fèy Vèt pa yon kapitalis, se yon ideyalis, se yon vizyonè ke Mèt Fèy Vèt ye. Enstitisyon sa a ou gen la a, se finansman. 100% ayisyen anndan kon deyò peyi a ki mete kapital la. Nou pa prete labank, nou pa nan ipotèk, anyen. Kòman sa fèt? Èske se moun yo ki pote sòm nan oubyen ou mete yon koperativ kanpe? Kòman sa fèt? Monchè, se Kadans TV ki te ban nou entèvyou, Hébert Torchon, epi moun yo di depi Hébert ladan, i serye. Depi Rutshelle Vert ladan, i serye. Depi Alix Saint-Front ladan, i serye. Moun yo pote boure. M ap pale w, m nan 5 chif wi. M nan 5 chif. Envestisman nan 5 chif. Ou konprann sa m di 5 chif la? Wi. Ou souri. Sa e gwo bagay wi. Ou souri. Ou souri. Ayisyen sèlman. Ki mete kòb yo la. Ok. Kounye la, lè moun yo fè w kredi an, piske a pawòl ke w ap pale, sa w ap di, e ki gen, jan m wè a, ki mache a aksyon tou, èske gon sistèm de jesyon ki monte pou konfyans sa a toujou ka garanti, sètadi gen bon regleman k ap bay, epi pou konfyans sa a ka toujou rete pou l pwospere? Si w rive mete 5 bilding sou pye, sa ke gon jesyon. Si ou arive soti nan 6 tòn pa jou pou pase nan 40 tòn pa jou, se ke gon jesyon. Kote m ap pale avè w la, se 6 kontenè m genyen ki soti an Chin ki rive la, gen 3 k rive, 3 nan wout wi. Men, èske w panse sa w ap fè la a, li pa ta dwe replike nan lòt rejyon nan peyi an? Si pa replike, se ke m echwe. Donk, ou gen vizyon replike an? Si pa replike, m echwe. Ok. Fò ke chak depatman gen yon enstitisyon konsa. E li pa bezwen pou nou. Nou la pou nou ba moun lide a. E lè lòt moun gen lide a, li pran li fè l, e fò li fè l pi byen pase nou. Se lè sa nou di nou reyisi. Trè byen. Men, fòk mwen di w, se a pitit ou m te an kontak. Se a Nick. E mwen panse, sa e mwen t panse l, gon sòt de pasaj de konesans, de eritaj k ap fèt. Di m kòman misye enplike l nan aktivite isi an. Bon, yo prèske rele misye Ti Boujon. Kòman sa, sa vle di? Si m fèy vèt, tèlman misye pran bagay ti boujon. Misye anndan pwojè a, misye ap fè pwojè a, e li gen responsablite pa l anndan enstitisyon an. Pa egzanp, mwen menm, se frekan m frekan m fin pale avè w. Se responsablite misye. Wè. Fòk mwen di w, se a misye m pral kontinye rès vizit la. Ah bon, ok, ok. Sa vle di se sa ke nou menm, fòk nou rive yon moman pou nou konn kilè pou nou retire kò nou. E se la pou enstitisyon pèpetye. Wè, wè. Inogirasyon isit lan se premye me, kisa ki, lè yon moun parèt la premye me, a kisa l ka atann? Lè w rive premye me, w ap pral wè anndan sa a ranpli ak gwo machin. Sa machin yo ap vin fè? Se machin pou ogmante kapasite pou n transpòte. Ok, ok, ok. Monchè, mwen vrèman felisite w, sa m ap wè la, m panse. Ou poko wè anyen. Ou poko wè anyen. Tann w ap pral wè. Premye me, di tout moun ki fidèl yo, ki abitye wè, gade w, di yo branche premye me, w ap pral montre yo sa k rele mèvèy Ayisyen ka fè ansanm lè yo met ansanm. Trè byen. M pral kontinye vizit lan avèk Nick paske m konnen ou nan plizyè aktivite la. M vrèman felisite w e fòk mwen tounen la ankò. Premye me, m ap tann ou.